Vwala, medam, mesye, jodi a nou se jedi 5 desanm 2024. Alò nou prezan devan pòtay Vapor Ministries pou pote pou ou enfòmasyon ki ta fè kwè ke revokasyon Christian Nkoulicky ke popilasyon an dezòmè pa aksèpte pou misye ta ale. Alò, medam, mesye, popilasyon an ki ta fè kwè 2012, se yo menm ki te ouvri pòtay pou misye antre, e jounen jodi an, misye pa ka revoke san se pa yo menm ki fèmen pòt pou l sòti. Alò, medam, mesye, se konsa sa ye nan dilè, nan dilè, nan Vapò Dilè a, dirèkteman nou twouve nou devan pòtay Vapò Dilè a pou nou pote pou enfòmasyon sa yo ki ta fè kwè Christian li menm li revoke, men popilasyon an pa dakò revokasyon misye. Kote ke n ap gade ansanm avè m la, kote gen yon pankat ki make Viv Christian, pèp la pa dakò revokasyon. Alò, medam, mesye, nou devan, kote ke gen yon anbyans devan, pou nou pa di ke gen yon foul imans, men nou pral fè w viv kòman sa ye, medam, mesye. Alò, se Dyesèl Tout Nouvèl ki pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. Nou mande pou abòne, pataje, like, pou kapab toujou rete enfòme. Vwala, medam, mesye, jodi a nou se jedi 5 desanm 2024, nou twouve nou devan Vapò Dilè pou nou pote pou ou tout dènye enfòmasyon pandan jounen an. Alò, enfòmasyon ki ta fè kwè ke Christian Nkoulicky ki jwenn revokasyon li nan tèt Vapò Dilè, popilasyon an ki kanpe de ran pou pwoteste kont revokasyon sa, medam, mesye, ki pa dakò fason ke misye revoke a. Alò, medam, mesye, se konsa sa ye nan Dilè. Nou remake gen yon bambou nan espas la ki mande anraje, medam, mesye.